pa echèk lavi. Ansyen madan blan bon manje. Ansyen madan blan komedòl echèk lavi. Oh my God! Wouh, Liline! Ya, paske, ban m di w, gen bagay ki rive w, tout moun pa konprann. Gen bagay ki rive w, fòk li rive w pou w wè nan ki nivo Bondye pral mete w. Fòk li rive w pou w wè ak ki moun. Fòk li rive w pou w wè ak ki moun, ak ki bòs ou t ap travay. Paske si l pa rive w, ou p ap janm konnen vrèman vre vrè vizaj moun ki te avè w la, antouraj ou a. Alò sa pa ban m twòp twòp pwoblèm non, sa ban m pwoblèm paske lè m vire do m, m ap gade m wè ki moun ki ban m kout kouto a, se sa ki tounen. Bon, Men m pa etone pou anyen. Wè la, m fèm. Sa k fè talè m t ap kriye, se paske yon dam rele m, m pa pran apèl la epi l vekse m. Ou konnen sa k fè yon bann, ou M pa konnen tou, si se yonn nan madanm mesye yo, m pa konnen si se yonn nan madanm mesye yo ki t ap vekse m konsa, men se yon moun Sendomeng ki t ap vekse m. Sa pa enpòtan pou konnen paske fi tankou w, madam Modeline, ou pa ka kriye pou moun paske mwen konnen gon bann moun, gon bann mesye k ap gade w la, apre w sot nan show a la, yo pral depoze CV paske yo pa t konn ki moun sa. Yo pa t konn ki kalib fi sa k te dèyè madam Modeline. Tout moun te tande, tout moun ap di, oh, on moun ki pran blan, ki moun moun sa ye, men nou dekouvri yon lòt moun jounen jodi a, nou pa t panse se te tout moun sa. Restoran an pral rele ansyen madan blan echèk lavi. E se kòmsi se echèk lavi k kapab fè w monte. Anpil fwa Letènèl pral delivre w. Se chyen wi l met dèyè w. Sa w wè k rive w la la. Epi tou, li toujou fè nwa. Li toujou fè nwa. Lè l pral jou. Li toujou fè nwa. Paske nan moman la, nan moman la, ou konn tande lè lapli pare, se ke lapli a pare la, men l pa tonbe. Se nan sa m ye la. Lapli a pare anpil la, wè tout deyò a fè nwa, men l pa tonbe. Se ke lapli a pa tonbe. Sa vle di mwen se yon lapli m ye, l pare, men m pa tonbe. Madam Modeline, ki rèv ou genyen nan figi moun sa yo apre 4 a 5 an? Kòman y ap wè w? Ki defi ou bay tèt ou? Kote yo te vle imilye w, kounye a la, ou pase mayèt lavi a epi w kanpe ou gad tèt ou nan glas. Se nan yon glas w ap gad tèt ou la, kòman w wè w devan moun sa yo apre 4 a 5 an? Bon, pou mwen menm, pou mwen menm, m gon gwo miwa la, lè m ap gade tèt mwen, epi m di, èske se pitit Odvè? Èske se mwen k Odlin nan? Papa m rele Odvè, mwen rele Odlin. Èske se li k Odlin nan vre? Èske m pa twonpe? Kòm gon lè m te mouri, an 2012, 2012 ou 2013, yon bagay konsa. Vrèman, wi, m mouri. Depi rèl prèske pete, ou mouri. Ou konprann? Depi w endispoze, ou pa konnen sa k ap pase, ou mouri. Sa vle di, èske se defen an ki la? Paske manman m te gentan kouri, pran lari, fè eskandal ke m mouri. Èske se pa defen an ki la? Lè m gade m nan glas, ex bèlmè m te di, ou pa konn gad nan glas? Kounye a mwen menm atò, yo fè m vin gad nan glas. Lè m gade m nan glas. Kisa w wè? Bèlmè m gen rezon. Gen rezon. 100 pou 100. Ya. Ou wè, ou te vo plis ke sa. Mwen di, gade, mwen, gade, m bat bravo pou yo. M di yo yon gran mèsi, gran remèsiman. E nenpòt kote m rive, m ap di se yo k fè m rive la. Kèt! Ayayay, madanm. Yes. Nenpòt kote m rive. Mwen ret Sendomeng, yo menm. Mwen pati, yo menm. Biznis mwen vin pi gwo, yo menm. Echèk lavi. Paske si se pa echèk sa yo met nan lavi mwen, si se pa echèk sa yo mete nan lavi mwen, m gen nimewo lontan, m pa t ap janm rele w. Kèt! Sa vle di pase w ap pase la se echèk lavi. Yeah. Yeah. M gade sa tankou se yon gwo kado yo fè m kado. Yo ban m yon kado ki p ap janm fini. Mwen tande gon Marye yo ta pral marye m nan, marye yo ta pral marye m nan, papye yo ta pral ban mwen an, m te ka mouri pou li, epi anyen pa t pase. Men kado yo fè m nan moman la, Men Erol mande w si w vle vin Kanada, wi. Kote w wè Madam Odeline ye la, l ap poze sann kounye a la. Pati, pa gen moun k ap vin kouri pwopoze l pati la, k pral fè tèt li pati, non. Madam Odeline byen chita. Mwen menm Lin, mwen menm Lin pati vin anba pye m san ke se pa moun ki ban m pati. Lè pou pati a vini, jan w wè m di w la, pati a ap vini. Jodi a w pap, ou fin konn sa w ye, w gade nan miwa w la. Madam Odeline gade nan miwa w la, l konn kiyès li ye. Madam Odeline. Pou pati, wè, pou pati nan moman la, sa pa enterese. Yeah. Non. Restoran. Ansyen madan blan. E plis sa k enterese m la, se kontinye lavi m, epi demontre Odeline kilès li ye nan sosyete a, kòm yo pa t konnen m nan sosyete a, kilès Odeline ye nan sosyete a. Jan jodi a m ka vann 100 manje, demen se m ka vann 200, m ka vann 300. Mwen te gen yon sèl travayè, sa ka rive m vin gen 3, 4 travayè. E sa ap rive. Epi se lè sa tout moun ap di, se sa, se dam sa k te avèk entèl la. Pou di se echèk lavi. Pou di se echèk lavi. Sa vle di, mwen di sa pou ni papa pitit mwen tou. Pou yo di se pa entèl ki te avèk entèl la. Sa vle di m tou pwofite choute pou sou papa de timoun mwen yo tou. W ap fè de gòl. Non sèl chout ou fè la, w ap choute de fwa. M wè dam nan pase la. Dam ki t avèk entèl la, m wè l pase la. Ou kwè se li menm? M vle pou yon moun. Vle sa, ou pral travay. Men m pa ta vle, koulye a la, pou m sèlman kite sikonstans lavi a kraze m la, tèt mwen atè tout lasent jounen, e moun y ap di, ah, ah, m pa t di sa, m pa t di se moun yo t ap leve l, wa e tal. Oh, lè m sot nan lari a, papa, se gwo koze. Jan w wè m nan la, m p ap pè soti deyò, m pral fè makèt. Jan m ye. Kounye a lè yo di, se pa entèl ki t ak entèl la, ki glwa, ki fyète pou lafanmi Acceus jodi a. Paske m vle, lè yon moun ap pale pou yo pa di m lafanmi entèl, pou yo di m lafanmi Acceus. Paske lafanmi Acceus la se yon gwo fanmi. Non, non an prete pou. Nou edike. Non li. Ya, mwen vle, e m pral chanje non m. M pral chanje non m, m p ap dakò pou yon moun rele m Odeline, m ap dakò pou yon moun rele m Madam Acceus. Non. Paske sinyati an, sinyati papa w, sinyati, ou pa depi papa w okipe w, ou ta renmen sinyati a leve. Madam Odeline. Paske papa m fòse anpil, papa m fòse anpil pou l fè edikasyon 8 pitit li, e tout 8 pitit li yo ap fyè jodi a kote y ap tande twazyèm pitit yo ap pale nan yon show, kote sa ka rive yonn nan lòt yo pa pale nan show konsa. Mwen menm m chwazi pale, paske depi m timoun, mwen toujou sou moun. Depi m timoun, mwen toujou sou moun. Of course, E m gen yon kouzin mwen, m p ap lonmen non l, kouzin mwen toujou di, e fanm eklere la, pa gen anyen l ap fè l pa sou pye l. Non, men se Yeah, se stil mwen. Stil mwen, stil mwen, stil mwen mennen m lwen la. M te ka pa t vin Sendomeng, e stil mwen k fè m Sendomeng. M stil konsa, m pa janm pa gen ti zanmi, nan gen ti zanmi m vin Sendomeng. Epi men. Si w ta gon pawòl w ap voye pou manman blan, kisa w t ap di l jounen, antanke fi avèk fi, kisa w t ap di l jodi a? Pou manman blan? Bon, mwen salye l trè fò. M di l mèsi pou moun li fè m ye jodi a. Oh my God. Mwen di l mèsi paske li montre m kijan pou m klere je m. Oh wow. Sa vle di, se jan Dadou di a, klere je w. Li fè m klere je m. E m remèsye l anpil. Ya, mwen remèsye l anpil. M p ap janm sispann di l mèsi pou sa l te di m nan. Paske l fè m santi ke se yon fanm mwen ye. Se pou m met fanm nan fanm mwen, pou m konprann se fanm mwen ye. M pa nenpòt ki. M di l mèsi. Ou, gwo chapo ba pou li. Li te konn pale mal avè w? Chapo ba. Li te konn pale mal avè w, madam? Se pa mal. Se pa mal, se joure m. Joure w, men w pa timoun piti. Nou pa prale sou sa, non? Ya. Nou pa prale sou sa paske li gen anpil aj. Mwen pa prale sou sa. Se ou gen respè, sa se moun ki t al lekòl la k ap pale la, moun ki te gen kenbe plim nan nan men l lan. Se sa k montre w entèlektyèl la. Entèlektyèl la, se pa montre pil diplòm ou gen dèyè w. Entèlektyèl la, se pa di moun, ou pa konn nan ki ras mwen soti, se pa rapò avèk konpòtman. Ou ban m yon repons entèlektyèl. Fò m di w sa. Ou ba yon repons santi bon e ke moun santi bon yo. Nou voye like la. Nou voye like, Madam Odeline. Nou prale, nou pral fè moun yo konn ki paj ou genyen pou yo kapab abòne ansanm avèk ou. M ap pran yon minit an poz. Madam Odeline genlè friz. N ap pran yon minit poz pou nou salye sen.